Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, mwen vle fè yon ti pale ak nou 18 novanm, jou batay Vètyè a, kote yon gwoup esklav te deside met tèt yo ansanm nan Vètyè pou mare goumen ak lame kolon blan franse ki te pi gwo lame ki te egziste sou planèt la nan epòk la. Boulèt se pousyè! Ann avan! Batay sa a ta pral trase chimen libète pou chak moun k ap viv sou bout tè sa a jodi a, e pou tout pèp sou latè ki t ap sibi mechanste, move tretman ak kriyote yon sistèm ki t ap peze yo, souse san yo. Ann byen gade sans batay Vètyè a. Tousuit, nou pral konprann ke viktwa militè sa a ke lame endijèn nan te pote sou lame blan franse a, ta pral kraze fondasyon sistèm esklavajis la. Kolon yo panse, lè yo te fin touye Boukman, tout soulèvman esklav pou ranvèse sistèm esklavajis la t ap kanpe. Okontrè, zak kriyote sa a louvri je esklav yo. Li bay esklav yo plis fòs, plis konviksyon, plis kouraj pou rapousuiv lit la avèk jeneral Tousen Louvèti. Sistèm nan monte yon konplo pou mare Tousen Louvèti, mete chenn nan pye l, nan kou l, mete l nan bato epi al jete l nan prizon Fòdejou nan peyi Lafrans. Kòmkwa, sistèm nan panse ke tout batay fini. Yo panse yo bon. Men, se byen konte, mal kalkile. Pa bliye deklarasyon Tousen anvan l monte bato a. Se tèt pyebwa a nou koupe. Li gen pou l pouse ankò. Rasin yo anpil e yo rantre fon nan tè a. Kidonk, sistèm nan manje Tousen menm jan l manje Boukman. Rasin pyebwa Tousen an repouse avèk jeneral Jan Jak Desalin, Kapwa Lamò, Kristòf, elatriye. Batay kont sistèm inimen an pa t kanpe. Rèv zansèt yo, ki te pou nou viv lib, chanje sistèm ki t ap souse nou, ki pa t rekonèt nou kòm moun. Rèv esklav yo vin yon reyalite 18 novanm 1803. Yo reyalize gwo eksplwa ke pèsonn pa t panse k te posib. Kidonk, lè nou pran konsyans, lè nou gen detèminasyon, kouraj ak volonte, nou ka fè tout bagay posib. Listwa peyi nou aprann nou ke chak fwa yon ti limyè lespwa parèt pou pèp la, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan etenn li. Chak fwa yon ti van lavi miyò soufle pou majorite a, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan bare l. Chak fwa yon sèvitè ki gen bòn volonte ap travay pou mete peyi a sou wout devlopman, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan mete yo an kwa pou sa pa fèt. Chak fwa yon pitit pèp la ap panse pou retire l nan malsite, nan lamizè, fènwa, grangou, nan prekarite, nan ensekirite, nan soudevlopman, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan makònen konplo, yo asasinen l, yo masakre l. Se konsa sistèm nan manje Boukman. Li manje Tousen, li manje Desalin. E jou ki te 7 jiyè 2021 an, yo manje prezidan Jovenel Moïse, prezidan nou an, peyizan nou an, mari m, papa timoun m yo. Sa vle di, pèp la pa gen dwa gen lavi miyò. Pèp la pa gen dwa soti nan fènwa. Kidonk, fò yo boule EDH, boule poto elektrik nan Koray, koupe poto elektrik sou wout Kwadèboukè, sabote estasyon elektrik Leta genyen nan Avni N. Fè bandi tire sou responsab konpayi k ap rekonstwi rezo nan zòn metwopolitèn nan. epi veye trelè k ap transpòte poto pou konstwi rezo pwovens, pou fè asasen simen bal sou chofè kamyon yo. Sistèm nan pa vle pèp la gen bon lopital, ni bon lekòl. Mèt sistèm nan voye tchoul li yo boule lekòl, boule mache piblik, fèmen lopital, anpeche timoun al lekòl, mete zam nan men yo, mete yo kanpe dèyè barikad. Epi fè jèn yo konnen ke barikad se avni yo. Sistèm nan pa dakò pou kredi demokratize nan peyi a, pou jèn fi ak jèn gason jwenn kredi nan ona, nan bnc, nan bph, nan fdi elatriye. Se sèlman yon ti gwoup oligak ki dwe gen aksè nan enstitisyon finansyè prive tankou piblik, nan yon bon to enterè ke yo menm yo deside. Finalman, tout pou sistèm nan, anyen pou pèp la. Frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Prezidan Jovenel Moïse mouri pou lide l yo, pou vizyon l, pou rèv li ki te makònen ak bezwen pèp la. Prezidan Jovenel Moïse te konprann reyalite pèp la t ap viv paske l te soti nan menm matris sosyal avè l. Sa Prezidan Jovenel Moïse t ap mande yo te jis, se jistis sosyal. Se pou gen ekite nan repatisyon richès peyi a. Se yon jistis san paspouki. Se bon distribisyon sèvis Leta nan kèlkeswa kwen peyizan an ta twouve l. Se bay chak grenn Ayisyen yon idantite. Prezidan Jovenel te konprann ke yon moun k ap viv Mòl Sen Nikola, nan zile Latòti, nan Kapotiy, nan zòn lwen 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 yo, pa t bezwen monte sou tèt kamyon pou vin fè yon paspò, fè yon kat didantite, fè yon batistè nan Pòtoprens. Prezidan Jovenel te kwè se yon obligasyon pou wout agrikòl yo kominike, pou wout Kafou Jòf Pòdepè, wout kay Jeremi, wout ki mennen moun al Janrabèl, Mòl Sen Nikola elatriye, asfalte. Li te bay tout 10 depatman peyi a ekipman ak materyèl pou konstwi wout sa yo. Reyalizasyon sa yo, lide sa yo, revòlte mèt, pwofitè ak tchoul sistèm nan. Yo t ap menase l lanmò chak jou nan radyo, nan televizyon, sou rezo sosyo, menm jan mwen menm avè w nou te konn tande l, nou te konn wè l jiskaske yo rive egzekite menas yo a. Jodi a, menm moun sa yo ki t ap menase Prezidan Jovenel pou touye l la, pou asasinen l lan, ap sikile lib e libè nan lari a. Yo rive menm ap menase m, itilize sistèm jidisyè a pou pèsekite m, akize m, ban m responsab lè di peche kapito pou fèmen bouch mwen. Mwen p ap fèmen bouch mwen. M ap kontinye mande jistis ak tout fòs mwen pou prezidan repiblik la, pou mari m. Mwen p ap trayi lide l yo, rèv li yo, vizyon l te gen pou pèp la. Prezidan Jovenel te chwazi lanmò olye l te trayi pèp la. Prezidan Jovenel te rete fidèl ak pèp la. Li te rete konsekan ak tèt li nan sa l te kwè ki te pi bon pou pèp la. Prezidan Jovenel te gen lafwa nan batay li t ap mennen kont sistèm nan. Kidonk, li te ofri tèt li an olokos pou l konbat yon sistèm retwograd ki dwe chanje. Lide Prezidan Jovenel yo rete inivèsèl. Lide sa yo depase fwontyè, yo depase lespas, yo depase letan. Lide sa yo rete imòtèl. Tout sosyete k ap fè pwomosyon dwa ak byennèt moun ap rete makònen ak lide sa yo. Frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn peyi m, pa kite sistèm nan kontinye bwè san nou. Pa tann sistèm nan fin asasinen tout pitit nou yo. Ann kore youn lòt pou n chanje sa. Sa k ap pase peyi nou an la tris anpil, anpil, anpil. Yo te fè nou kwè ke si prezidan Jovenel pa t la, tout bagay t ap mache byen. Nou wè jodi a kòman tout bagay ap mache byen vre. Louvri je nou pou n gade sa k ap pase koulye a. Louvri zòrèy nou pou n tande kri konpatriyòt nou yo, frè ak sè nou, vwazen ak vwazin nou yo. Epi n ap konprann ke solisyon an pa lòt kote ke nan solidarite youn ak lòt, nan viv ansanm youn ak lòt, nan respè youn pou lòt, abandone vyolans e konbat enpinite. Pou m fini, m ap kontinye di mèsi pou tout moun ki kenbe nou nan lapriyè ak jete dlo. M ap mande nou on fwa ankò, ede m kriye ak tout fòs mwen, Jistis! Jistis! Jistis pou Jovenel Moïse! Se pou Bondye beni Ayiti. Mèsi anpil. Chapitre 4, Batay Vètyè. Pandan lane 1802 e yon bon pati 1803, Desalin te ale toupatou pou l te prepare popilasyon an e kore baz gwo revolisyon an ki ta pral deklanche nan koloni an. Se konsa Desalin te nonmen plizyè jeneral de divizyon, Kapwa Lamò nan Nòdwès, Kristòf ak Klèvo nan Nò, Petyon nan Lwès e Jefwa nan Sid. Li te nonmen plizyè jeneral de brigad pou ede jeneral de divizyon yo. Revolisyon an pa t pran tan pou l te klate. Le 4 out 1803, Fewou pran Jeremi. Apre sa, se an chantan Desalin soti nan Nò, li pote yon wanga nouvo, ke sòlda endijèn yo pral pran yonn apre lòt, Senmak, Fòlibète, Jakmèl, Ansavo, Pòtoprens e Okay. Nan finisman oktòb 1803, Franse yo te pèdi prèske tout Sendomeng e yo te okipe sèlman de vil, Okap ak Mòl Sen Nikola. Le 6 novanm 1803, Desalin kite Gonayiv e l monte nan Nò. Lè l rive Lenbe, plis pase 27 000 òm byen ame te kanpe fèm t ap tann li. Li pase yo o gardavou. Apre sa, Desalin an tèt louvri mach la. Se o pa militè ke gason vanyan sa yo te desann lakoup Lenbe. E se t an chantan grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo ke yo t ap mache al pran Okap ki te kapital koloni an. Desalin deside kanpe nan abitasyon Lenormand de Mézy, ki a kèk kilomèt vil Okap e ki tou pre Bwa Kayiman. Fòk nou sonje ke se nan menm Bwa Kayiman sa a ke Boukman nan lannuit 14 out 1791 te fè yon gwo seremoni vodou ki te lakòz yon semèn aprè, Nwa nan Nò yo te revòlte e yo te pete chenn esklavaj la. Okap se yon vil ki genyen yon pwoteksyon natirèl. Devan l se lanmè. Dèyè l se yon gwo mòn. E an antran gen larivyè Ho di Kap. Anplis de sa, nan zòn bò baryè Boutèy, an antran nan vil la, Franse yo te bati e yo te mete anpil gwo zam nan uit fò. Sa k te lakòz ke antre pran Okap pa t yon bagay fasil. Plan Desalin te senp, atake Franse yo an fòs, met gwo zam sou yo, e rapidman kraze tout rezistans ke yo ta vle fè. Pou sa, Desalin te chwazi jeneral Kristòf ak Women pou atake Laviji. Laviji se yon fò ki te domine yon bon pati vil Okap. Rezon atak Laviji a, se te pou fòse sòlda franse yo rete anba lavil e anpeche yo pran mòn. Desalin te chwazi Kapwa Lamò pou atake Baryè Boutèy e Klèvo pou l pran Fò Breda. Le 18 novanm 1803, a 4 è di maten, jeneral Klèvo ba l siyal la lè l louvri zam sou Fò Breda. La menm, tout fò yo kòmanse tire. Wochanbo kouri kite Okap e l al pran pozisyon Vètyè. Distans pou solèy leve, batay te maye. Kristòf ak Women te deja pran Laviji e yo t ap bonbade vil Okap. Desalin mande Klèvo pou l al ansèkle Breda e Kapwa Lamò pou l monte Charye, yon ti bit mòn ki sou tèt Vètyè. Pou l rive Charye, Kapwa te sètoblije travèse yon pon ki anba Vètyè. Alatèt yon ekip sòlda lè sa ki te mande anraje e ki t ap chante Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo, Kapwa fonse. Sòlda franse yo menm louvri bon jan zam sou yo. Yon premye boulèt pran chapo Kapwa. Li rele pou li di sòlda yo, Ann avan! Ann avan! Yon dezyèm boulèt blese cheval li. La menm, Kapwa kanpe, li rale sab li e li rele ankò pi fò, Ann avan! Ann avan! Tout sòlda franse yo sezi. Yo depoze lèzam e yo tonbe bat bwavo. Toudenkou, yon woulman tanbou, e batay la kanpe. Yon mesaje blan soti Vètyè, li desann nan kan sòlda Kapwa Lamò yo pou l di, Kapitèn jeneral Wochanbo voye yon chay konpliman bay ofisye vanyan sa a ki sot fè tout bèl mèvèy sa yo. Apre sa, batay la te reprann pi rèd. Kòm sitiyasyon an pa t vin twò klè pou Kapwa, Desalin rele Gaba, yon jèn ofisye ki pa t gen plis ke 27 an. Li di Gaba degaje w pa tou lè mwayen pou monte Charye. Yon moman, Gaba, ak konkou Jan Filip Do ak Klèvo, te monte yon batri zam sou tèt Charye e te kòmanse pilonnen Vètyè. Lè sa a, zansèt yo tonbe fè zam chante. Zam t ap tire anwo, zam t ap tire anba, e pou sòlda franse yo ki te pri nan mitan, pa t gen mwayen kanbe ankò. Vè 3 zè dlapremidi, yon gwo lapli te kòmanse tonbe. Batay la te sispann. Wochanbo ak sòlda franse yo te pwofite pou kouri rale soti. Batay Vètyè a te dire sèlman 11 è de tan, li te kòmanse a 4 è di maten e l te fini a 3 zè dlapremidi nan dat ki te 18 novanm 1803. Lelandemen 19 novanm 1803, Wochanbo siyen yon konvansyon kote l remèt vil Okap bay Desalin. Li te gen de bèl cheval, li bay Desalin yonn nan cheval yo e l fè Kapwa Lamò kado lòt la. 10 jou pi ta, le 29 novanm 1803, apre ke Wochanbo te pati, lame endijèn lan, an penpan, rantre nan vil Okap. Le 4 desanm 1803, Franse yo livre Mòl Sen Nikola. Se te dènye vil ke yo te okipe nan koloni an. Se batay Vètyè sa a ki make finisman twazyèm peryòd la ki rele la période française, konyè a nou pral kòmanse katriyèm peryòd la, la période.